Télé Lumière de Gloire, yon kanal ki chaje avèk benediksyon. Lendi, etid biblik. Madi, emisyon Yon ti moman nan lapriyè. Mèkredi, fòmasyon. Jedi, konsèy chaje avèk benediksyon. Lendi, etid biblik. Madi, emisyon Yon ti moman nan lapriyè. Mèkredi, fòmasyon. Jedi, konsèy pou lafanmi. Vandredi, etid biblik. Samdi, refleksyon. Dimanch, konsèy sou Labib, sou Labib, sou Labib. Ane 2022 sa a, nanm mwen pral beni avèk Télé Lumière de Gloire, Lumière de Gloire, Lumière de Gloire, Lumière de Gloire. Bondye beni w, gras Bondye kouvri w. Mwen kontan ankò paske Bondye ban mwen yon gwo chans e privilèj pou m kapab la ansanm avèk nou nan gran emisyon sa. Pa bliye ou sou Télé Lumière de Gloire e jodi a, gloire à Dieu, e se yon gran chans Bondye ban nou, paske gen anpil moun ki pa jwenn opòtinite sa yo. Donk nou egzalte non Bondye, mwen di Bondye mèsi paske li ban nou privilèj pou nou kapab la ankò nan emisyon sa a, pou nou kapab ede w aprann, konprann anpil bagay nan Labib oubyen fason kòman pou nou kapab prepare yon mesaj. Donk, pa bliye, se frè Jean Luxène, se nou menm ki la, e ki ap prepare pwogram sa, e nou kwè o non de Jezi, ou deja beni. Nou pral priye ansanm pou nou kapab kòmanse pou la glwa de Dye. Senyè, nou di w mèsi, mèsi pou gras ou, mèsi pou sa ou fè e sa w ap kontinye fè pou nou. Nou di w mèsi paske ou pèmèt ke nou jwenn opòtinite pou nou kapab la ankò, pou nou kapab nan emisyon sa a sou Télé Lumière de Gloire. Nou di w mèsi pou gwo kanal sa a ki ap fè yon gwo travay ki pèmèt ke levanjil la kapab rive andan kè anpil moun. Mwen beni non w, chè Senyè, e mèsi pou emisyon sa paske w ban m chans pou m kapab pale de pawòl ou, ou enstwi moun kòman pou yo kapab preche pawòl ou. Donk, mwen di w mèsi. Konsa m soupriye w, mande w favè sa, kanpe la ansanm avèk mwen nan emisyon sa. O non de Jezi ki viv e ki ap renye o syèk dè syèk. Amèn. Glwa a Dye. Pa bliye, nan pwogram nou genyen nan tout semèn yo, jodi a ki se mèkredi, ebyen, nou gen yon fòmasyon ke nou ap demare ansanm avèk li. Fòmasyon sa a se kòman pou w aprann preche. Kòman pou w aprann preche. E anpil fwa nou konn swiv, w ap wè lè yon nouvo manm fin batize, li pa jwenn chans oubyen li pa patisipe nan okenn fòmasyon ki pou montre li, enstwi yo dabò kòman pou yo abòde Bib lan, kòman pou yo preche, kòman pou yo, eksetera, ansenye pawòl Bondye avèk lòt moun. E sitou nan legliz evanjelik yo, anpil nan legliz yo, yo neglije sa, anpil yo vrèman neglije sa, ki se pran moman espesyal pou kapab enstwi pèp la sou kòman pou yo preche pawòl Bondye. Donk, nou menm nan Télé Lumière de Gloire, ebyen, nou vle ba ou chans e opòtinite pou w kapab genyen konesans sou kòman pou w aprann preche, kòman pou w prepare yon sèmon. E pou nou demare avèk pwogram sa, jis nou pral baze nou sou yon matyè ki vrèman e trè enpòtan dan la teyoloji, ki se omiletik ou lomiletik. Ok? Trè byen. Gloire à Dieu. Men, sa pa, men kòman n ap fè entwodiksyon oubyen jan nou va kòmanse. La prédication de la parole de Dieu est l'un des plus grands privilèges confiés à l'homme. C'est aussi l'une de ses plus grandes responsabilités. Frè m, ou wè ti sa nou fin li pou ou la, li gen anpil pwofondè ladan l. Yonn nan pi gwo misyon ke Bondye konfye lòm nan, se sa nou vle esplike w. Se la predikasyon. Wè? Youn nan pi gwo privilèj ke lòm nan li viv, se lè l ap preche la parole de Dieu. Ebyen, piske se yonn nan pli gran responsabilite Dye konfye lòm, ebyen, nou dwe aprann li byen. Nou dwe konnen nati l, nou dwe konnen tout sa ki anndan ar predikasyon an. E nou kwè atravè fòmasyon sa a, l ap ede w sifizaman pou konprann nati ar predikasyon an. Ok. Par la folie de la prédication, selon 1 Corinthiens premye vèsè 21, Dieu a choisi de se révéler à l'homme cette connaissance de Dieu, communiquée par le moyen de la prédication, est à même de mener les hommes au salut éternel par la foi en Jésus-Christ. Elle peut aussi les transformer à l'image et à la ressemblance de Dieu. Selon 2 Corinthiens 3, verset 18. Kisa l vle di nou la? Non sèlman predikasyon an, lè w ap preche yon moun, lè w ap ansenye yon moun la parole de Dieu, gloire à Dieu, non sèlman sa se yonn nan pi gwo misyon ke Bondye konfye lòm. Poukisa? Se paske li di, se yon par le moyen de prédication est à même de mener les hommes au salut éternel par la foi en Jésus-Christ. Sa vle di, mesaj ke w ap preche moun yo, pawòl de Dye ke w ap ansenye moun yo, se pawòl sa k ap ede, k ap mennen moun sa nan sali, oubyen se pawòl sa ke w ap ansenye moun nan, se li menm k ap ede l sove. Bon, se pa yon ti responsabilite piti, se yon responsabilite ki vrèman grand anpil. Se sa k fè nou pa ka pran l alalejè. M pa ka inikman mwen ouvè Bib mwen epi m pran yon vèsè epi m di nenpòt sa m vle, m pa menm rantre nan nati vèsè a. Sèlman m di nenpòt sa m vle konsa. Oubyen nou konn ap swiv, On seri de moun nan inikman, li ouvè Bib la, li li yon vèsè, epi l kite vèsè a. Epi l rantre yon bann lòt bagay, kòmanse ap joure moun. Non, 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 non. Sa se pa fason pou nou preche. Paske se yon grand responsabilite ke Bondye li konfye nou pou nou kapab kominike avèk lòt moun e pou nou mennen yo nan wout syèl la. Men si nou ansenye yo mal, travay la li p ap reyisi. Li di, elle peut aussi les transformer à l'image et à la ressemblance de Dieu, selon 2 Corinthiens 3, 18. Sa vle di, pawòl sa li ka transfòme moun nan. Lapawòl ke nou ansenye yon moun nan Labib ka transfòme moun nan, èske w konprann? À l'image de Dieu, e fè moun nan sanble avèk Bondye. Lè w sanble avèk Bondye, pa nenpòt bagay. Sa k fè kantik la di, Sanble Jezi se dezi m, lè mwen sèl ou pami moun. Sanble Jezi nan tout vi m, mwen vle sanble Jezi. Alelouya, gloire à Dieu. Les propos qui suivent sont des principes de base simples destinés à ces milliers de leaders ecclésiastiques qui n'ont pas eu l'occasion de développer leur talent, etc. Ide fòmasyon an ke nou ap kreye a, ebyen, se yon objektif pou ede anpil lidè oubyen moun ki apèn aksepte Jezi, ki apèn batize, ou menm si ou pa ta ko aksepte Jezi, si ou vle tande lapawòl, nou kwè lapawòl la, li kapab konvenk ou, li ka transfòme ou, pou yo kapab gen konesans kòman pou yo preche, kòman pou yo prepare yon sèmon. Konprann? Donk, nou kwè w ap beni e gras Bondye li menm, li p ap manke pa vide sou ou an abondans. Gloire à Dieu. Alelouya. Merci Seigneur, gloire à Dieu. Leur limitation dans ce domaine ont affaibli les congrégations car un ministère de prédication adéquat est essentiel à la croissance et au développement d'une congrégation. Je dédie avec amour cet article à ces hommes, par, à ces hommes, l'art de la prédication est fréquemment désigné par le terme homilétique. Se sa nou pral pale, nou pral rantre anndan nati omiletik lan, ki se li menm ki baz ki ede nou pou nou kapab konprann un peu kòman pou nou kapab prepare dabò e yon sèmon. Nou pral wè e anndan omiletik lan li di nou, premye sa nou pral jwenn se lomiletik e devlopman ou sa, deskripsyon lomiletik. Epi apre sa nou va jwenn le sermon textuel, le sermon explicatif, le sermon biographique, epi nou va jwenn le prédicateur. An nou avanse. Omiletik, de mo grèk omileo et omilia, ki siyifi être en compagnie de, c'est-à-dire Converser avec, communiquer avec. Sa vle di mo omiletik lan, li soti nan yon mo grèk. Mo grèk lan se omileo e omilia, ou konprann? Ki vle di être en accompagnie de ou converser avec, converser avec. Ok? Oubyen communiquer avec. Menm nenpòt jan ke ou ta vle di. Selon Ak 20 vèsè 11, est basé sur le mot homileo. Sur le mot homileo. Remarquez comment ce mot est traduit dans la Bible. Quand il fut remonté, il rompit le pain et mangea. Et il parla. Lè nou jwenn parla, parla, antre parantèz, se homileo, paske lè l ap pale, li ap kominike. Parla longtemps encore jusqu'au jour. L'homilétique indique l'étude de tout ce qui se rapporte à l'art de la prédication. De bons sermons, entre parenthèses, communication, prennent naissance d'une bonne communion. Il existe deux aspects distincts de la prédication. Sa vle di nan art predikasyon oubyen nan mond predikasyon an, nou jwenn de gran aspè ladan l. Premyeman, l'aspect divin. Dezyèmman, nou jwenn l'aspect humain. Donk, l'homilétique est l'étude de l'aspect humain. Sa vle di, nan kèlkanswa mesaj ke ou pral preche, kèlkanswa tip de sèmon an, de gran aspè sa yo pa ka pa jwenn li andan l. Aspè diven an epi aspè imen an. Paske obligatwaman nan mesaj ke w ap preche a gen aspè, premye aspè la se aspè diven, ou pa ka pa jwenn li paske se li e li menm ki pral ede w ba w tout sa, tout zouti ke w pral bezwen andan mesaj ke w pral prepare a oubyen ou pral preche a. E aspè imen an ou pa ka pa jwenn li ladan l menm tou. E pi devan nou pral dekriv yo pou n wè. Gloire à Dieu. Comment prêcher de manière efficace? La prédication est l'art de communiquer la vérité divine par le canal de la personnalité humaine. Un prédicateur est essentiellement un canal de communication. Il reçoit la vérité de Dieu et la communique aux hommes de manière efficace. Sa trè enpòtan. Predikatè lan oubyen nou menm k ap preche a, nou se sèlman yon kanal de kominikasyon ke Bondye itilize pou nou ka transmèt mesaj la bay pèp ki anfas nou an oubyen bay moun ke n ap preche a. Èske nou konprann? Se sa k fè li di, e la prédication est l'art de la communiquer la vérité divine. Sa vle di, predikasyon an se yon art li ye pou kapab kominike verite ki sot nan syèl, verite ki soti nan Jezi. Se pa inikman ou ouvè Bib ou epi ou li yon pasaj epi ou kòmanse di, bann vòlè, yon bann gwo seri de bagay m konnen yon seri de moun ap di nan mesaj. Tandiske moun nan kite nati vèsè a. Li fin li vèsè a, li pa di anyen. Vèsè a rete tou kri. Vèsè a pa kuit. Vèsè a pa menm moulen. Paske an reyalite, lè w fin li yon vèsè, fòk ou rantre anndan nati vèsè a pou w dekrive vèsè a. Pou vèsè a pa rete kri, pou vèsè a vin lejè. Men souvan ou konn wè yon seri de moun, moun nan inikman li vèsè a, epi l kòmanse ap di yon bann bagay ki pa menm, ki pa gen anyen arevwa avèk vèsè ke l fin li a. Donk predikasyon an, preche, li pa konsa frè m. An nou aprann pi byen. An nou enstwi dabò pou lè nou preche pou nou ka preche nan yon fason ki efikas. Li di nou, par communiquer la vérité divine par le canal de la personne, de la personnalité humaine. Un prédicateur est essentiellement un canal de communication. Predikatè lan li se sèlman yon kanal li ye. Jis Bondye ba li, epi li menm l ap transmèt avèk moun ki devan l yo. Men si Bondye pa bay predikatè a, si Bondye pa bay predikatè a, li p ap gen anyen pou l transmèt. L ap li pou li, epi tonbe joure moun, di betiz, di yon bann bagay ki p ap menm chanje, ki pa fè yon seri de efè vrèman vre nan lavi yon seri de moun. E sa k fè nou di w, e nou jwenn, e glwa a Dye, de aspè. De aspè nou jwenn. Premye aspè lan nan yon predikasyon se diven. Epi dezyèm nan se imen. Sa vle di, fòk Bondye ba ou, fòk Sentespri rantre nan predikatè la, epi pou l vide gras li, vide pawòl li, vide onksyon, epi predikatè a li menm li pral transmèt. Se konsa l ye. E si l pa konsa, predikatè a ou ka preche, ou ka di afè pa w, men ou p ap di anyen ki pou beni moun. Li di, il reçoit la vérité de Dieu et la communique aux hommes de manière efficace. Sa vle di, kominikasyon w ap kominike avèk moun ki anfas ou a, fò l efikas. Fò li efikas, fò l klè, fò l ou gen, etc. Onction de Dieu. Dieu donne la révélation et l'homme procure la présentation. Ou wè li? Revelasyon ke predikatè lan li genyen pou l preche a, se Bondye ki ba li. Epi predikatè a li menm, li pral transmèt revelasyon sa a bay piblik lan. Men si Bondye pa ba li okenn revelasyon, elas, elas. Pour réaliser ce travail de manière efficace, le prédicateur doit apprendre plusieurs choses. Pou predikatè a kapab, alelouya, gloire à Dieu. Pou predikatè a kapab fè yon travay oubyen reyalize yon travay efikas, oubyen ki pote bon rezilta, ki beni moun, pou mesaj sa a soti yon mesaj ki beni nanm, ebyen predikatè a li genyen plizyè bagay ke l bezwen aprann. Nou pral sèlman ba ou sa predikatè a li bezwen, epi n ap kanpe la pou yon lòt fòmasyon pou la glwa de Dye. Premye sa predikatè a bezwen genyen pou mesaj li a ka yon mesaj ki efikas, li bezwen se confier en Dieu. Sa vle di li bezwen konfye nan Dye. Nimewo 1, se confier en Dieu. Nimewo 2, étudier la Bible. Sa vle di predikatè a, fò li etidye Labib. Ou pa ka bezwen bay yon predikasyon efikas, ou pa konfye nan Bondye epi ou pa etidye Labib. Li p ap gen yon bon rezilta. Twazyèm sa predikatè a bezwen genyen, ayez un carnet de notes à portée de la main. Predikatè a li bezwen yon kaye de nòt. Èske w konprann? Sa yo trè enpòtan. Katriyèm sa predikatè lan li bezwen, se laisser la parole vous laver et vous purifier. Alelouya, glwa a Dye. Ou poko wè ou pral preche yon mesaj. Epi mesaj ou pral preche a nan pasaj ke ou fin li a, pasaj la sa, se avèk ou menm l ap pale. Paske, antanke predikatè, oubyen ou menm ki renmen preche, ki ta renmen preche, fòk ou konn sa yo. Yo trè enpòtan. M di w katriyèm sa predikatè an bezwen pou l ka gen yon mesaj ki efikas se Laissez la parole vous laver et vous purifier. Gloire à Dieu. Konprann? Sa yo, li bezwen yo. Obligatwaman. Obligatwaman, li bezwen yo. Donk, se sa k fè, preche se pa sèlman mwen ouvè Bib la epi m li yon pasaj epi m blo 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 blo, epi non, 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 sa se pa preche. Epi dayè, lè w ap preche yon mesaj, pasaj ke w fin li a, donk, e fòk ou rantre, nou te di sa deja talè a, fòk ou rantre nan nati pasaj la. Ou pa gen dwa fin li yon pasaj epi ou kite pasaj la, ou tonbe deyò, ou gaye, ou ale Ayiti, ou vin Sendomeng, ou tounen an Frans. Non, monchè, non, non, non. Paske Sentespri li menm li òganize byen, li striktire. Fòk ou striktire mesaj ke w ap pote a, mesaj ke w vin bay yon pèp ki ap tande w, yon gwoup moun ki nesesite, ki swaf yon pawòl. Konprann? Ki swaf yon pawòl. Sa vle di, en un mot, predikatè lan, li genyen 4 gran pwen esansyèl ke l bezwen genyen nan mesaj li, ke li ap prepare a pou yon mesaj efikas. Premye a, nou di w se confier en Dieu. Dezyèm nan, étudier la Bible. Twazyèm nan, essayer un carnet de notes à portée de la main. Epi, katriyèmman, se laissez la parole vous laver et vous purifier. Donk, frè m yo, ke gras Bondye kapab beni nou, ke gras Bondye kapab antoure nou. E sa se entwodiksyon an, entwodiksyon nou fè. Nou poko antre nan devlopman non, nou jis ba ou entwodiksyon an e ou wè kòman sa va ye pour la gloire de Dieu. Pa bliye, e si se premye fwa w ap swiv pwogram sa ansanm avèk nou, ou sou Télé Lumière de Gloire, e ou kapab inikman rantre nan sou YouTube epi ekri Télé Lumière de Gloire, imedyatman e w ap jwenn tout pwogram ke nou genyen, ou kapab viv yo, beni epi pataje avèk lòt moun pou yo kapab resevwa benediksyon sa. M ta swete ke ou pa rate fòmasyon sa, toujou, toujou swiv e fòmasyon an, e pataje l pou lòt moun kapab aprann kòman pou yo preche la parole de Dieu. Bondye ap beni w. Lè ou ede yon moun konprann kòman pou l preche pawòl Bondye, anpil benediksyon ap tonbe sou ou pour la gloire de Dieu. Epi si ou gen yon dout, yon bagay ou pa fin konprann, ou pa fin klè, ou kapab ekri nou anba videyo a, ekri nou anba videyo a, oubyen w ap jwenn nimewo tou pou kapab rele nou, ou kapab rele nou, oubyen ekri nou nan atravè WhatsApp, epi nou kapab ba ou plis limyè, plis klète sou kèk pwen, petèt si w ta genyen dout, oubyen si w ta genyen kèk ti anpechman. Ke gras Bondye beni w, ke Bondye kouvri w, pa bliye se frè w Jean Luxène ou sou Télé Lumière de Gloire nan gran pwogram ki nou genyen ki se Kòman pou w aprann preche. Ke Bondye beni w, gras Bondye kouvri w. Bye bye.